bagay m te konn, m te konnen byen menn. Men m bliye bagay la. Tout lide m di m y ap bay sa nan egzamen menn. M te konn bagay la wi mesye, m bliye li menn. Se A plis B o kare a k ap ban m pwoblèm, m pa konn kòman m mete l o kare a. E o kare a m bliye, se A plis B. Sèl Fefe ki te ka ede m la wi mesye. Fefe! Fefe wi menn! Ye! A ou la a menn m ap rele w pa reponn mwen menn. A m ap bwè, m ap bwè ti dlo. Se mwen m t ap mouri wi, m vin non menn. Sa w gen la menn? Sa pou ede m fè wi menn. Kesyon egzamen li ye papa. Tout lide m di li y ap bay. W ap travay, w al konpoze? A bon w konnen, fò m travay monchè. Se pa sa m p ap pase. Sa w bezwen fè la menm? A plis B a, m bliye kòman mete l o kare. Oh oh. Kòman men yo tou ba ou l la a? A Fefe monchè, ay fò kèk nan kò la mwen. Bon ou t al lekòl, te kwè w fini lekòl. Nan bagay sa ou m te pi fò monchè. A men bon kounye a la ou di. An ou bezwen mete l o kare? Wi. An. Li fa ou ka fè rès yo pou kont ou? M ap kapab. Li fasil wi. Apa w gentan ekri A plis B a? Wi, e o kare a m poko ka mete l menm. Mete l o kare pou ou? Wi. E konsa l ye. Men non. Aha.